Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? EDG pa w la, Datou X, ki antre nan kay la pou jodi, vandredi 16 out 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, pou n al fè lòbèy nan bòlèt la. Mezanmi, zanmi m, e ou menm k ap swiv nou, ou menm k ap swiv nou, e nou sitou fè, nou sitou grapiye, nou sitou grapiye, menm si nou konnen nou p ap fè gwo lajan, paske efektivman, boul nou te lage yè yo, se, nou te gen 10 ke nou te pale w de li, ki te trè, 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 trè pwisan, e ki al soti nan sware, men, e nou te di w sa deja, nou te fè tout pwobabilite a pou ou, nou te fè tout analiz yo sou plenn boul la, kote ke nou te montre w kote li soti. Eben, e nèg yo ki mafya, nèg yo mafya, nèg yo konnen, plis moun pral kouri sou boul la nan lajounen, kote ke ta jounen te trè pwobab, e se si nèg yo pa janm bay 47 mwa sa, oubyen mwa pase a, pou yo pa monte avèk 10 0 1. E se si m te di w sekans ki bay 10, ki bay 10 la, ki se 76 34 la te anreta, sa vle di yo te bay 76 34, men yo pa t janm monte ak 10 0 1. Enben, sa nèg yo fè, nèg yo arive, e nèg yo gen pozisyon pou yo te bay li yè maten. Bon, nèg yo fè afè pa yo, men kanmenm. E nan VIP nou, nou pase swa ladan l. Epi gen kèk moun ki di m yo grapiye vrèman byen. Enben, pou maten an la, pou maten an la, fason nou pral moute, moute sou tèren an la, e nou pral asire nou ke depi nan maten, depi nan midi, nou fè dega. Maten an la, nou sou sekans nou nan fè dega. Ou menm ki te abitye avè nou, ki te abitye ap pedi avè nou, pran son, pran ton, paske se la pou fè kòb la, se la pou fè kòb la, pou kapab regle pwoblèm ou, se la pou fè kòb la, pou kapab e kontakte nou, ou konprann non. Enben, se paske nan boul sa yo m ap bay la, pa gen, gen soupson sou yo. Tout lide m di m ke ap fè dega. Enben, pou premye boul maten an la ke nou gen, nou prale trè rapid, trè brèf. Se 87 78, pa ezite mete l nan fich ou. Se boul sa a trè, trè bèl pou maten an la, trè pwobab, 87 78. Epi pou dezyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 70 07, mete sa nan fich ou. Enben, ban m di w yon bagay zanmi m. Lè la w ap gade videyo ansanm avè m. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, si w peze ti pous la ou kite yon grenn like sou videyo a. Sa ap lache kè w, sa ba w plis. Paske imedyatman ke kè w pwòp, ou gen plis posiblite pou genyen nan jwèt la. Menm si se pa nan boul mwen yo, depi boul la pral soti, w ap gen enèji. W ap gen enèji k vibre w, k ap fè w mete boul la nan fich ou. Paske ou pataje bon enèji konsa, bon enèji ap vin jwenn ou. Paske imajine w pa konn ak ki rankin, ak ki kè, w ap gade yon videyo pou m di w like pou w pa like. M pa konn sa k fè sa. Enben, pou twazyèm grenn boul zanmi nou genyen ki se 03. 03 bèl boul. 08 poko janm soti, ou 03 pa monte. Aprann sa. Jodi a 16. Fòk 03 bay, 03 te la pou yè pou l te monte, bon mwen li pa monte. E maten an la, nou swete li vini. Epi pou fini, pou fini, nou genyen. Ay, lòt boul la non. A pa m bliye l, sa k pase? Nou gen 39, 39 93. Pa ezite mete l nan fich ou. Epi w ap pran boul sa yo, ou fè ti maryaj ou, fè ti loto, vire tounen. Epi pou fè kòb la. Enben, nou pral gade zanmi m. Bòn chans.